guys, salut tout moun. Se Ernso Motivation ki rive lakay ou pou yon nouvo videyo. Alò, mwen remèsye chak moun ki ap pran le swen pou gade videyo sa. E mwen remèsye tou de fason spesyal ansyen abòne m yo e remèsiman ak nouvo abòne m yo. Pral pran ti poz tou piti, m ap retounen aprè kèlke segonn. Anpil kesyon ap poze partout dans le monde, poukisa anpil maryaj de nos jours pa janm rete solid, yo toujou kraze? N ap gade nan moman sa n ap viv lan, majorite moun ki marye se toujou jèn. Sepandan, dans le temps passé, lè granmoun mwen yo, granmoun ou yo t ap leve, ebyen, se te paran ki te konn fè chwa pou moun, e de moun sa yo, le pli souvan, yo konn antann yo, yo viv, e yo fè tout tan yo ansanm, yo viv jenès yo ansanm, jiskaske yo marye, e y a pafwa w konn wè Mari a mouri, li rale madanm nan dèyè. Oubyen madanm nan mouri, li rale mari a dèyè l. Donk, te gen linyon antre de moun sa yo, te gen lanmou antre de yo, antre yo, e yo te viv dan lapè e nan respè youn pou lòt. N ap viv nan yon moman kote ke nou remake rezon ki fè ke selon mwen menm anpil maryaj pa janm dire, E nou wè toujou gen ti diskisyon anndan maryaj, anndan relasyon yo, sitou aprè maryaj, gen yon pakèt eleman ki koz. Anpil fwa, se chwa yo ki konn mal fèt, e nou menm nou toujou gade avèk zye nou, nou fè yon bagay, anpil fwa nou pa kite kè nou aji, nou fè l selon nou menm, selon sa zye nou ba nou, e majorite jèn gason kounya, majorite jèn fi kounya pou yo pran yon moun fòk moun nan se yon bèl fi, fòk li se yon bo gason, ou di mwens fòk moun nan gen kòb oubyen fòk li pa gen kòb, tout etsetera yon pakèt bagay kòmsi ke nou baze pou nou renmen. E majorite jèn gason se yon plèzi pou yo, pou yo gen yon jèn fi nan men yo, ki gen gwo dach, sa yo rele gwo dada, e anpil jèn fi tou, yo ta renmen gen yon bo ti gason nan men yo, ki jèn jan, ki santi bon, ki konn mache, epi tou, e ki abiye chè. Yo renmen tout jan de bagay sa yo. Èske nou ka baze sou sa pou nou genyen yon vrè relasyon? Jodi a m fè videyo sa pou nou, m pote opinyon pa m swivan de rezon ki fè plizyè maryaj pa dire e se yon pwoblèm ki la kèlke zane e ki ap pwodui de jou an jou. Anplis, pousantaj lan trè elve. Donk, m vin ak kèk konsèy pou nou e kèk pwoblèm tou ki pèmèt ke maryaj sa yo, yo kraze. Ann swiv rès videyo a, m pral pran yon ti poz, m ap tounen aprè. Mwen tounen aprè poz la, m vin pale nou de opinyon m swivan de kisa ki koz anpil maryaj pa kontinye, yo oblije rive nan wout, yo kraze. Premye bagay ke m konstate, anpil fwa nan relasyon yo, moun yo konn manke e matirite. Anpil fwa, de jèn konn rankontre, yo pa menm gen yon bon ti tan depi ke yo rankontre, yo pa menm gen yon bon ti tan depi ke youn rekonèt lòt. Yo toujou mete nan tèt yo, lefè ke yo rankontre, yo petèt gen pataj antre yo, e yo twouve ke pandan bagay la fenk kòmanse a, e genyen ti abitid ki kòmanse, sa sifi pou yo marye. Non. Se vre ke, tankou jan Bondye renmen l, jan Bondye vle l, tankou jan Labib di l, chak moun k ap viv, depi ke ou deside fè sa ki bon nan lavi w, ou gen yon moun ki akonpanye w, ou dwe marye pou retire tèt ou nan lavi peche. Men, sa pa vle di pou otan, lè w ap. marye, lè lè w rive pou marye, ou oblije mal chwazi. Sa pa vle di pou otan ou oblije marye san ke ou poko nesesite marye a. Donk, mwen p ap ankouraje pèsòn rete san ke nou pa marye, se bon, se du bien. Chak fwa ke 2 jèn marye, m panse ke Dye kontan. Men le pli souvan, lè 2 moun yo marye, kisa ki konn koz yo marye? Se sa ki enpòtan, se kesyon sa ke m toujou ap poze tèt mwen. Èske vrèman 2 moun sa yo marye se paske yo santi ke yo gen yon lanmou total ke yo t ap viv oparavan ki fè ke yo marye? Èske 2 moun sa yo deja gen timoun, pa egzanp, ou dimwens, èske yo te gentan fè yon ti tan ap viv deja? Èske youn rekonèt lòt vrèman ki fè ke yo marye? Anpil fwa, se mank de konesans, mank de kominikasyon ki rann ke chwa yo mal fèt, moun yo pa pran di tan pou yo marye, yo pa pran di tan pou youn rekonèt lòt vrèman, pou youn rekonèt defo e defo lòt vrèman, yon fason donk pou yo ka gade èske yo kapab, yo an mezi pou yo rantre an relasyon, pou yo antre nan liy maryaj lan, pou yo kapab e viv ansanm e fòme yon fwaye e yon fanmi. Ebyen, grenn bagay ke m remake ankò, bò lakay mesye yo sitou, konn gen yon mank de tan. Men mank de tan pa ka fè ke gen kèk bagay k ap pase nan relasyon rann relasyon an kraze. Men mesye, m pa kache di nou, nou pa ka kòmsi marye avèk madanm nou. Se vre ke nou pral travay, men yon lè, men yon 2 fwa nan semèn nan, fòk nou kapab byen jere madanm nou, epi satisfè madanm nou, e ba li love, ba li atansyon. Toujou, menm ke ou rive ou sot travay, ou fatige, men si ke ou sot nan travay, ou pote yon ti flè pou madanm ou, ou pase yon kote, ou pran yon ti chokola ou pote pou madanm ou, ou pote yon ti sirèt, yon ti mant pou li. M panse ke se bon, sa p ap koute w anpil kòb. Ou konprann? Nou gen yon vye defo, lè nou soti nan travay, nou nik parèt sou moun nan. Kòman nou ye la? Kòman ou ye la? Non, se pa posib. Si madanm ou te chita, pran men l, fè l leve, beze madanm ou nòmalman, ranbwase l, fè l di l ke w te sonje l diran tout moman sa ke w te fè nan travay lan, ou te vrèman ap panse ansanm avèk li, bagay sa yo. Epi, rantre anndan chanm lan, e ou mande, ah cheri, kisa w kite pou mwen la? Epi w ap, li p ap menm tann ou di sa, l ap di, ah cheri, al degaje w, retire ti rad sou ou, retire chemiz sou ou, oubyen mayo sou ou, l di w, m gentan mete dlo pou ou wi. E òganize w e al benyen m ap tann ou pou w vin manje. Konprann? Medam yo, fè travay nou. Konprann? Kite ti dlo a la pou mari w. Lè l vini la, l gentan benyen oubyen w al benyen ansanm avèk li. Hein? Ou byen benyen mari w, foubido mari w. Nou trankil, nou retounen, nou chita, nou manje ansanm. Ou konprann? Nou òganize nou yon fason donk pou nou wè nan ki mezi nou kapab kenbe relasyon an. Konprann? Paske nou youn, nou youn lòt nou merite atansyon. Ou konprann? Se pa sèlman gen gason ki gen fi a, li bezwen se sèlman lè l sou kabann nan. Non! Men sepandan, jodi a ou ka sot travay ou fatige, ou pa ka al nan relasyon seksyèl avèk madanm ou. Men, ou ka pran di tan ou kouche sou kabann nan ansanm avèk li, nou fè bèl ti womans. Ou konprann? Nou jwe, nou youn voye zòrye sou lòt, nou karese, nou rete nan trankilite nou, ou pale, ou eksprime w anvè de madanm ou, e kòman ou renmen l, e nou kreye yon ti aktivite, nou ka gen yon ti krèm nan frijidè nou, nou pran l, nou bwè ansanm. Ou konprann? Nou jwe. Aprè sa, sa pa vle di pou otan lefè ke madanm ou gen dwa gen malad fil, ou pa ka karese ak madanm ou, e mete l nan anbyans, òganize w, òganize w, e fè moun nan santi l byen. Ou konprann? E pa sèlman bezwen pou sèks sèlman. Ou konprann? E le mo sèks an jeneral, li pa vle di se youn òganize yo, nou fin òganize nou epi dja sa fini nou kouche nou dòmi. Non. Konprann? Fòk nou youn kapab bay lòt atansyon. Ou konprann mwen? Paske nou gen anpil defo e lè ke gen anpil nèg tou, depi wè yo fin gen pitit nan relasyon an, yo bliye si yo te gen madanm, tout love yo se pou pitit la, tanzantan se leve pitit anlè, se leve pitit adwat. Wi, pitit la merite love, men pa bliye se madanm nan ki ba w pitit la. Hein? Ou pa ka kòmsi vire do bay madanm nan kounye a se yon kesyon de pitit. Ou konprann? Tout sa yo se yon pakèt bagay ki rann ke yon relasyon kapab kraze. Paske, m pa kache di w sa menn, lè w sot nan travay ou parèt, madanm ou nan mitan pil moun, ou pa rele l pou ba l love la, pou moutre moun yo ke l gen valè devan w. Bonswa mesye dam! Non! M pa kache di w sa. Lè w wè ou kite kay la w al travay, li panse anpil, li bay tèt li anpil pwoblèm wi. Li bay tèt li anpil pwoblèm, li fè anpil jalouzi, paske fas trètman ke w ap ba li a, li pa merite l, li pa santi l alèz. E sitou, sa pral depan de fi a. Ou pa konn nan men kiyès ou te pran l. Ou dimwens, ou pa konn kijan moun ki ale kite l la t ap viv ansanm avèk li. Lè ou menm ou vini ou fè pi mal, aw, li santi l mal alèz wi. Ou konprann? E lòt bagay ankò, nou, anpil jèn gason, yo pran mèdam yo kòmsi se pou bòn yo. Non, li pa ka konsa. Fò mennen fi a sòti. Konprann? Fò mennen l nan yon jou, ou gen dwa pa gen kòb, men chwazi yon plas ki tou pre bò lakay ou, mennen madanm ou, ou bwè yon ti krèm ansanm avèk li, nou ri kont nou. Nou bay blag, youn valorize lòt. Ou konprann? Epi madanm nan moute sou do mari w. Ou konprann? Nou jwe, youn kouri dèyè lòt. Hein? Sa fè byen. Ou konprann? Sa pote lajwa nan kè yon moun k ap viv yon relasyon. Pafwa, lè mari w ba ou lajan, hein, li ba w kòb pou fè manje, men òganize w yon lè, sere yon ti bagay ladan l. Si w t ap depanse 50, depanse 45. Ou konprann? Apa de kòb mari w ap ba ou pou ou. Ou konprann mwen? Depanse 45, sere 5. Paske yon lè, mari w gen dwa pa gen, yo ka revoke l nan travay, li gen dwa pa gen yon mwayen sifizaman ki disponib pou jere fwaye a pou yon nonb de tan, an atandan li jwenn yon travay. Men, lè sa tou lè l di pa gen, e pa lè, e pa moman pou w ap boude. Men yon lè tou fò w di a, mari m pa gen, men pa rapò avèk ti ekonomi ke ou te fè, ou kapab bay lakay la manje tou. Konprann? Medam yo, nou gon pwoblèm lakay nou tou. Mari a te mèt ap ba nou chak jou, lejou ke l pa ka ba nou. Lejou ke l pa ba nou, bouch boude. Hein? Nou te gentan ap dòmi a kolan. Konprann? Nou te gentan ap dòmi a bout pantalon. Konprann? Gason renmen fi ki live ansanm avèk li. Ba li afè l, jan l bezwen, lè l vle. Ou konprann? E mesye yo, fanm yo renmen lè nou mete madanm nou sou sa. Lè nou toujou ap jere, ap jere an vil. Nou pa ka vini tanzantan, ah, m fatige, m fatige. Non. Ou fatige, pa rale dra mete sou do w sèlman epi w kouche w dòmi. Ou ka pale a madanm ou. Ou ka pwofite moman an, nou fè bèl ti bizou, nou trankil, nou òganize nou. Gen tout jan ou ka satisfè anvi madanm ou. E pa sèlman fè sèks. Ou konprann? Anpil nan nou, nou gen defo. Ou konprann? Donk, m swete ke videyo sa itil nou. M swete ke nou konprann enpe de seri de bagay. Paske, li difisil pou jwenn yon moun pou l viv ansanm avèk ou jan ke ou vle a. Li difisil pou jwenn yon moun pou l viv ansanm avèk ou san ke ou pa rankontre difikilte. Men, se pa kite moun nan ki enpòtan. Men, òganize nou, youn aprann de lòt, youn ede lòt a korije, Anpil relasyon ap kraze, se mank de konvèzasyon. Lè fini nou gon mòd, nou pran ti zanmi nou. Nou pran ti zanmi nou fè parenn maryaj nou, fè marenn maryaj nou. Demen si Dye vle lè nou nan kont, yo pa menm ka ba nou yon konsèy. Se pi gwo erè ke nou fè. Fòk nou chwazi yon moun ki gen matirite lè nou gen yon pwoblèm ki ka ede nou jere pwoblèm nou. Men se pa yon moun, demen si Dye vle, lè l tande w nan yon pwoblèm, li rale kò l. Bon gen parenn maryaj ki kapab pran fanm nan nan men fiyòl la menm. Ou konprann? Gen ki fè l. Men, an nou òganize nou mezanmi. Nou pa vin viv pou yon pakèt tan sou latè. Ou menm ki gen yon moun nan men w, m vin di w, jere l byen. Òganize w de fason aske pou wè nan ki mezi ou kapab satisfè madanm ou, ou kapab satisfè mari w, ba li atansyon, pèmèt ke tout sa ke nou genyen pou nou reyalize ansanm, nou reyalize yo ansanm. Pèmèt ke nou gen yon lespri, yon espri dekip. Pèmèt ke nou alèz. Ou konprann? Paske madanm ou dwe zanmi w, mari ou dwe zanmi w. Si ou avèk mari w, ou t ap jere yon bagay ansanm avèk li, oubyen nou te rantre nan relasyon seksyèl, li pa satisfè w. Ou pa gen dwa pou w ap rele zanmi di sa. Nou menm medam yo, m konn anpil nan nou, nou gen defo sa. Men konbyen fwa w rele mari w ou di, ah cheri, m pa satisfè non, bay. Ann jere sa. Oubyen, ou ka jere nèg la san l pa konnen wi. Lè w wè yon nèg vini, lè w pran yon nèg ou wè l parèt, li jere w, ou santi w wè l byen fè sa, ou panse kòmsi e menm jan, jan mari w fè l avè w la e konsa l fè l? Li bwè vye konprime, li pran vye sòs pwa, li pran vye wòch. Ou konprann? Se bagay sa yo ke l pran. Men, mari w li menm, l ap fatige, tout fatig ke l ap pran yo, se pou ede w, se pou ede fanmi w, se pou ede pitit ou. Ilè li tan pou nou fè prèv de konsyans. Paske, mesye yo prèske pa gen tan. Lè yon moun ap sòti, pa egzanp, a katrè di maten, l ap rantre lakay li a nenpòt sizè, setè. Ou konprann? Fòk ou ka konprann moun nan tou. Men, mesye, sepandan, pa pran sa kòm yon egzanp pou nou pa bay madanm nou love jan ke li merite. Dakò? M swete ke nou aranje nou. Se kèlke bagay ke m te vle pataje ansanm avèk nou. E mwen swete nou bon. Sila ki te gentan pèdi madanm yo, m swete ke nou rekipere madanm nou. Sila ki te pèdi mari l, m swete ke l rekipere l. Sila ki te nan kont tou, m swete w envite mari w gade videyo sa, envite fanmi w e madanm ou gade videyo sa, yon fason donk pou n kapab aranje pwoblèm nou. Malgre m pa di tout bagay, men m espere ke kanmenm m touche yon pwen ki ap ede w. Mèsi anpil. Pa bliye abòne ak chanèl la, kontinye pataje videyo pou mwen, epi like videyo a. Pa bliye m ap pote yon lòt videyo pou nou nan lòt semèn k ap vini, si Bondye fè m pase yon sipè semèn. Babay! Mwen renmen nou tout.